listwa kontanporèn, nou wè ke se slogan ki toujou mennen yon seri de moun sou pouvwa. An 1987, nou vote konstitisyon, pa gen pwoblèm. Nou fè konn dezòd nou, nou fè masak an 87, 29 novanm. An 88, nou fè fo eleksyon, nou bay koudeta. An 89, nou kontinye fè koudeta toujou. Epi, an 90, blan di non. N ap oblije fè yon lòt bagay. Epi, li mete, pèmèt ke gen yon jij nan lakou de kasasyon di fwa sa a, gen yon bagay ke konstitisyon an di, ann aplike konstitisyon an pou n kapab kreye vid la. Blan di, teyat la fini, rekreyasyon fini, tout timoun rantre nan klas. Donk, de 1987 a 1990, sa fè konbyen? Sa fè 3 zan. Donk, lè m t ap pale nou de taktik ki a lentèryè de yon plan triyenal. An 1990, Ertha Pascal Trouillot, jij a la Cour de cassation, monte, li pran pouvwa, epi eleksyon fèt, Jean Bertrand Aristide prezidan. An 1991, blan deside l ap bay Jean Bertrand Aristide koudeta. Ameriken bay Jean Bertrand Aristide koudeta, li sipòte Raoul Cédras, li sipòte Biamby, li sipòte Michel François avèk tout klik ki te nan FRAPP yo, Toto Constant, etsetera. 1991. 1994, 3 zan pli ta, menm blan sa a di tout bagay fini. Epi li debake ann Ayiti, bòt fere, bagay konsa, Ameriken yo mennen Jean Bertrand Aristide tounen 3 zan pli ta. Sa fè yon lòt 3 zan ankò. Pou lojik de, e lojik triyenal la, wi, m ap remontre nou. René Préval se sèl prezidan ayisyen te gen stabilite sou li. A yon sèten moman, stabilite a te relativ, men a yon sèten moman tou, nou ka di ke se te yon stabilite reyèl. Dakò. Menm si ou pral di ke se paske blan an te la, dakò, men sof ke se yon eleman fondamantal, piske nan peryòd Préval yo, blan an toujou la. Dakò. Préval fè 1996 a 2001. Donk, a se moman la, gen yon akalmi anndan peyi a. Sof ke ou genyen politisyen ayisyen kounye a antre yo ki t ap goumen. Ekip OPL kont Préval, ekip neyo-divalyeris, ekip, wi, kont Préval, ou genyen anti-neyoliberal kont Préval, de bagay konsa. Dakò. Sa se de gwoup politik k ap fè lese frape antre yo. Aristide pral pase nan eleksyon 26 novanm 2000 yo, 2000. Aristide prete sèman 7 fevriye 2001. Depi Aristide prete sèman, nou konn sa k te pase anndan peyi a, dezòd, nèg Lavalas ap frape, yon opozisyon vin monte, GNB, etsetera. Sa dire 3 zan, de 2001 a 2004. 3 zan. An 2004, blan an retounen isit ann Ayiti. E René Préval vin prezidan an 2005, li monte an 2006, ok? Epi, stabilite ke m di nou k toujou gen sou Préval la fè ke Préval fè manda 5 an l, dezyèm 5 an l lan san pwoblèm. Mentnan nou konn sa k vin pase, e 2011 e jiska 2016, Michel Martelly e prezidan, li pa an mezi fè eleksyon, li pa t ka fè eleksyon, oubyen li pa t vle eleksyon, etsetera. 2016, Jocelerme Privert monte kòm prezidan pwovizwa. E 2017, ou genyen Jovenel Moïse ki monte kòm prezidan, e nou konnen tout sa k pase an 2018, 2019, 2020. 2021, Jovenel Moïse asasine. Epi, depi lò, nou kontinye ap fè dezòd pi rèd jiskan 2024, 3 zan ankò. 3 zan ankò, blan di, ok, dakò. Ou wè se aprè 3 zan, blan di Ariel poze. Mwen menm, mwen te gentan konprann pattern nan. E m ap gade yon entèvansyon ke Kolonèl Himmler Rébu te fè pa rapò a sa. Li menm, m pa konn kisa l te gen kòm referans oubyen kòm referan ki fè l te di ke premye trimès M tande Rebu k t ap di sa. Premye trimès 2024 la, Ariel Henry p ap chèf ankò an Ayiti. E se blan an k ap di l remèt tabliye a. Mwen m te fè analiz la apati de reflèks triyennal m sot montre nou la a wi, chak 3 zan, blan genyen yon delè dekspirasyon li bay a dezòd yo ke li menm li kreye yo, epi l di chak 3 zan m ap kreye pwòp dezòd pa m e m ap mete moun pa m pou ki pou fè pwochen dezòd yo. Egzakteman. 2024. Mentnan sa nou fè la aktyèlman? Nou deside nou di n ap fè yon konsèy prezidansyèl. Pa vre? Men, an lagan non de Dye, nou konnen sa pa ka mache. Pa gen ankenn posibilite pou ke, menm si Jezikri ta debake la ankò, pa gen ankenn posibilite pou 7 moun nan yon konsèy prezidansyèl pou l mache. Li pa ka mache. Li pa ka bay rezilta, manti. Pou tout rezon nou te evoke deja yo. Men, m si e sèten ke se paske entènasyonal la konnen l p ap mache k fè enpoze nou l. Ya. Se sa, dabò, entènasyonal la konnen ke y ap jwenn de moun ki anndan peyi a, malgre yo konnen l p ap mache, k ap deside rantre ladan. E se pou sa l enpoze nou l lan. Se pou sa l enpoze nou l. Kòman w ta ka fè mete 7 moun nan yon bagay, ou mete 2 lòt ki fè 9, menm si w te di w t ap met 5 plis 2 fè 7, kounye a w di w ap met 7 plis 2 fè 9, negatif. Négatif. Alòske la solution la plus simple était là. Ke w vle l, ke w pa vle l, se pa paske w pa renmen tèt jij sa, ou pa, non. La solution la plus simple, on prend un juge à la Cour de cassation. Période. Mentnan, tout sektè k ap voye monte, k ap voye pati pa yo, k ap voye reprezantan pa yo, k ap goumen la, sa pa vle sesi, li pa vle sela, etsetera. Pa gen pwoblèm. Se yon gouvènman nou pral fòme, yo tout ap prezan nan gouvènman. Paske de tout fason, aksyon gouvènemantal la, se moun ki nan gouvènman k ap fè l, se pa nan Palè Nasyonal. Sa vle di ke se paske moun yo, menm le sens de l'État yo pa genyen, pou yo ta konnen ke vrèman le pouvoir li sipoze sitiye au niveau du gouvernement. Se le gouvernement qui applique une politique gouvernementale. Donk tout moun sa yo ki t ap nan voye moun nan, olye yo te voye moun nan bagay konsèy prezidansyèl e 7 tèt chat nan yon sèl sak la, enben, yo t ap konnen ke yo t ap fòme gouvènman avèk yo. Nou ta prale pi vit, m pa konn si se pi byen, men nou ta prale pi vit de tout fason. Men cette histoire de 7 moun ki pral syeje nan yon konsèy prezidansyèl, mwen konnen l p ap mache, li pa gen ankenn posiblite pou l bay rezilta, se pral lese frape toutan, se pral enkoyerans, etsetera. Alòske, m pa vle pèsonn vin di m ke wi, men moun ke yo te nome yo, lotrejou m t ap fè kòmantè la, gen moun ki di wi, pa bliye non, yo te fè Jovenel nome, atansyon. Dakò. Men pa di m pa gen, pa gen anyen k di se, yo pa di se prezidan lakou kasasyon an non pou chwazi. Yon jij o nivo de la cour de cassation, pou iks rezon, prezidan lakou de kasasyon an gen dwa pa reponn. Ou gen dwa evalye l. Eta Pascal Touré pa prezidan lakou kasasyon l te ye non. Ok? Se ensidsuit. Ou gen dwa pa ka pran prezidan an pou iks rezon, ou pa ka pran vis prezidan an, ensidsuit. Un juge à la cour de cassation. Nou vle di kòmsi m ta dwe alò, nou panse ke sosyete a pa konnen si w di un juge d'instruction. M pran egzanp jij d'instruction wi. Si w di un juge d'instruction, alò w panse ke sosyete a pa konnen kiyès se nan jij d'instruction ki gen la yo ki kòrèk, ki onèt? Nou pa konnen yo? Nou pa konnen yo? E ke tout moun konnen moun ki onèt yo? Nou panse moun yo pa konnen sa yo ye? Moun yo konnen. M panse ke menm jan an, au niveau de la Cour de cassation, au niveau de la société, gen moun ki konnen kiyès ki jij ki kòrèk, ki te nome, regilyèman nome, e ki kòrèk, e ki kredib. Nou te ka jis pwopoze jij sa a, nou pran jij sa a, nou rezoud pwoblèm sa a. Nou pa t ap bezwen rive nan lòbèy, bagay konsa. Men non. Rezon k fè ke w wè yo gonfle dèyè kesyon konsèy prezidansyèl la, se paske yo panse ke sa a se yon premye kabès yo fè. Yo pral fè yon dezyèm kabès, piske de kabès yo bezwen fè, yo pral fè yon dezyèm kabès nan mete gouvènman an. Sa di non sèlman yo gen yon kantite manm yo ki deja nan palè, kounye a yo pral gen yon kantite manm yo nan gouvènman an. Tout bagay la se yon kesyon de batay pou 100 non de trivyalite ke nou tonbe ladan l lan. Nou potko menm a 10% de trivyalite ke nou tonbe ladan l lan. E lè m di nou kòmsi m ta di w gon egzèsis ke nou fè, ou gen enpresyon, e m pral envite nou fè egzèsis la avèk mwen, nou pral konprann. Ou gen enpresyon lentènasyonal gon plan e li gon taktik ke li mete nan plan an, men se li fè l sur une base triennale. Ou gen enpresyon chak 3 zan, blan gon bagay kòmsi m ta di w li prevwa. Ou gen enpresyon li gon delè